Kontan. Ki bagay sa? Ou kwè talè a n ap sot la epi mwen. Bon talè a m sot la m fèmen pòt la men kounya la m ouvè pòt la m pa ka jwenn. Gen yon nan pòt la chanje kle a. Li genlè genlè vin sot travay. Bon. M ka ede w? Si w ka ede m. Manman, kòman w ye? Hey, ki bò w ki bò w kontre m mande w? Ou pa wè m chanje seri pòt la? An ou menm ki chanje seri a, poukisa w chanje seri a? Wi, m chanje seri pòt la. Ou pa gen dwa isi ankò. M pa gen dwa la ankò? Non. Kòman m pa gen dwa la? Non, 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 ou pa gen dwa. Talè a la m te la, m vin la, m chanje mayo a sou mwen, m sòti m vin la, ou t al travay kounya w vini ou di m pa gen dwa. Non, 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 ou pa gen dwa la ankò. Kòman sa? Kisa w rad ou vin chache? Vin chache rad mwen? Kòman vin chache rad la? Rad ou vin chache? Antoulèka, sa k te pase a? Konbyen fanm ou genyen? Konbyen fanm ou genyen? Kòman? M poze w kesyon, reponn mwen. Konbyen fanm ou genyen? Ou menm sa m genyen ou konnen sa byen klè. Oh! Kalòt, ap di mwen sa ou genyen an. E pa w ban m kalòt? Mwen sèl ou genyen? Enben nan tout fanm ou genyen yo, w ap chwazi youn ladan yo ou prale tande. Ret tann malè pou la m ap pa antre non. Marye m marye avè w. Marye m marye avè m. Ah ba marye avè m nan sa vle di gen 3 fanm. Non, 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 ou pa ka deside w ap di m ou chanje seri pòt talè a men la ou gen kanpe la, ou wè. Si w pa vle m rele lapolis pou ou kanpe la. Non, m pa nan diskisyon avè w cheri, ok? M pa nan diskisyon avè w. Kanpe la, kanpe la, w ap kanpe la tann malè. Ok, nou poko pale, m panse ke fò w ta chita pale ansanm avèk mwen. Konsènan de sa k te pase a m te ka eksplike w. Sa w panse m pral di avè w? Aprè tout sa w, tout salte sa ou fè m, jan w kanpe, ou fè m kanpe nan lari tankou, eh! Ok, cheri wè, m pa sou diskisyon. Ou ban m yon kalòt, wè m pa reyaji anyen, m pa fè anyen, ok? E sa w ap mache pran? Kisa m fè? Kisa m pa fè anyen? Zaki bay sa yo mwen. Eh! Ou la mwen tande, m pa pran mal. M di w kanpe la, kanpe la, m di w pa antre lakay mwen, pa antre. Ou serye? Wi, ret tann malè tou, malè tou pral pran w. Silvouplè pa vanse bò pòt la. Fè de pa sande pòt la pou mwen, silvouplè m pral pran malè tou pou pran w. Sa vagabon l ap fè la mesye? Ki bagay sa l ap fè m nan la? Li vin la chanje seri a kareman, m vini m antre l ap bourade m li ban m yon kalòt, kòmsi m pa gen dwa nan kay sa ankò a. Li pa menm chita tann mwen pou l ta gade kisa k ap pase menm. Tanpri. Sa w fè konsa la cheri? Sa w fè konsa la cheri? Sa w fè konsa? Bon, ki bagay sa? Ou serye? Sa w fè konsa la? Oh. Oh. Wè sa madanm nan fè? Li deside l pa menm tann pale nan li pran, li chanje seri pòt li epi l banm malèt mwen l mete m deyò. Bon kote m pral la? Ki kote m gen m ale? Li pa menm tann yon esplikasyon nan bouch mwen, li pa menm tann okenn esplikasyon nan bouch mwen, li mete m deyò. Men pa gen pwoblèm. Yon sèl bagay, si e konsa w fè l, m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Bon, m pa gen kote m ale, m pral kay Wendy. M pa konn si sa l pral deside fè m non. Se gade sa k ap pase mesye, gade sa k ap pase. Mesye oo, èske w mesye, èske w ta ka banm kenbe kle a nan menm, banm fè kle a, pou mete m deyò, pa gen okenn kote m ale kounye a la. Gade mizè m mesye, gade eta fini m. Wendy depale m, e sèlman Wendy la ki te ka di yon mo pou mwen. Ok, men lavi. Apre sa, kòman w bouje menm pitit? Mwen la wi. M pa janm tande depi lè sa pitit. M ap rele w, yo di m sim ou an pa an sèvis. Lè fini ou banm sipriz, m pa konn sa w t ap di m. A ou konnen toujou konsa, apre sa kòman w ye avèk bagay Paul la menm? Mesye Paul? M pa nan mesye sa non. Ou wè w rele m ou pa jwenn mwen, m chanje sim telefòn mwen. Se sa m ap di paske m bèbè rele w m pa reponn. Vakabon sa mwen menm m t ap nan rans avèk vakabon sa. E sa m ap depi w te ou wè depi w te nan pale ansanm avè l la tou m t ap tou pa nan pale ansanm avè w paske lè w se yon jèn fi ou dwe gen karaktè ou konprann. Si Paul fè w kalite bagay li te fè w dènyèman an la ou pa dwe nan sèk Paul ankò. Mezanmi pitit bonjou sa pitit lè m vin la hehe M pa janm fi a pran m pa fòs tèlman m sezi. M pa t janm gen chans pou m te rele w ankò paske m rele w m pa jwenn ou, m te soti, m pa gen chans pou m te rele w pou m te mande w kòman w te ye. Men depi lè sa nou pa t gen chans pou nou pale. Wè kòman Paul vakabon, Paul te di mwen m sèl li te genyen, anpi tou lè m te soti avèk ou a, nou jwenn avèk azizwèl sa. Li goumen avèk mwen, m wè l avè yon gwo vye bout tenten, m tande madan marye, lanpi Paul te di li pa t gen madan marye. M tou pran leson sè m, m tou pran leson. Aprè sa m p ap tèlman rete non, m prale. Kounye w vin ou gentan prale. A ou konnen m p ap rete, m gen lòt bagay pou m al regle. M pa t tande w, m te pase wè w. Ebyen antoulèka m kontan pou vizit la. E fò banm nimewo non fò gen kounya pou m ka pale ansanm. Vakabon sa, m pa nan rans avèl ditou mwen menm. Sa kite vakabon dèyè la ta kon lòt bagay wi. E banm di w èske w wè Djena, Djena gen pann gason. Gade, gad jan w bèl. Africa gad jan w bèl. Kounya pou te ret anba Paul wap jwenn nenpòt gason ap ba w lajan. Kounye la m ta pral tounen yon ti grann, anpi tou se mwen menm ki ap okipe yon gason. Pa okipe l tande. Bagay sa fini pou mwen. M prale, m pap tèlman rete, m ap rele w nan telefòn talè. Ok cheri. Ok, ouvè mwen Paul. Chéri, kòman w ye? Hey, sa w vin fè la Paul? Oh, kòman sa chéri? Bon, m vin lakay ou. Kè se cheri w la? Kòman sa? Kòman w ye? Anfòm demwazèl, ou trè byen? Dezole pou sa k te pase avan yè, se pa fòt mwen, m pa t gen lechwa. Jodi a cheri, m vin lakay ou, jis pou m kapab eskize m de sa k te pase a, pase m rele w nan telefòn, mwen m pa jwenn ou, m pa konn sa ki pase. Kisa k te pase? Pa t gen anyen ki te pase. Bon, m vle mande w eskiz pa rapò de sa k te pase a. Ey, kiyès ki pral ban eskiz nan moun nan? Cheri, menm Bondye te di padone lè yon moun fè w sa ki mal, ok? M konsyan ke mwen menm mwen antò, ok? Anpi, gad deyò mesye! Sa w vin fè la? Djena! Hehe! Gade m pou wè non, pa gade m byen vre pou gad Djena menm mwen. Ah cheri, pa fè tout bagay sa yo, ou konnen, ok. Ey, wè Paul. Ok, m vle esplike w, m Ey, non, m pa bezwen tande anyen nan men w, wè ou menm ou se yon vakabon, ou se yon gwo vakabon. Ah, m ap travay byen di, m ap ba w lajan, w ap okipe fanm avèk li. Ok, ok, m W ap okipe fanm avèk li, w ap fè fanm ou bat mwen. Men m tande w marye, madanm ou di konsa w l ap tire m. Ah, ey, vakabon, ey, vakabon, e m pa nan rans avè w ditou. Ou padone m, cheri. Non, m pa padone w ditou. Padone w? Ah, ah, ou fè m pran w devan zanmi m pral padone w. Ok, demwazèl, m eskize m pa rapò de sa k te pase a. An pito deyò, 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 deyò. Ou pa fè kòlè vakabon. Ey, gade kòman w nèg sanwont. Sa vin fè la? Sa vin fè sanwont dè. M ale tande sè m. Franchman, m sezi. Nan wout la tou, m ale. M ap rele w tande madanm. Ebyen dakò cheri. Mesye o, gade kòman Paul sanwont. Al vin la pou m resevwa l. Ah ah. Kòman e poukisa l pran Diana la heheh li genlè pran Diana pou yon tèt anba ni al vin vin di cheri ou padone m ou Bondye te mande Bondye padone ah ah sa yon moun padone an vakabon an mwen sa vè ditou ditou m ap okipe yon vakabon poutèt pou lòt fanm ap okipe m humm mwen fini avèk vakabon sa mwen sa vè li ditou. Gade mizè m ap pase. Gade mizè m ap pase mesye. M ale ka Wendy jodi a la m pa jwenn Wendy. M ap rele l depi maten nan telefòn m pa ka jwenn li. Men kounye a la solèy fin kouche m pa gen kote pou m ale. Patnè a ban m kote pou m mete malèt mwen, m te di l aprèmidi a la m ap vin pran l. Men kounye a la m pa gen kote pou m ale. Se gade mizè m ap pase mesye. Nan lavi sa a, ou pa janm ka konn lavi non. Ou pa janm ka konn lavi. Sa k ta di w sa e mwen menm ki ta tonbe nan sitiyasyon sa. Kounye a la m pral dòmi nan lari. Yon jèn gason nan lavi sa a ou sipoze pran tèt ou. Gen 2, 3, 4, 5 fi se pa sa ki avantaj. Wè, patnè a rele m la wi. Zanmi pa m, kòman w ye la a? Nou la a patnè pa m. M tou pre lakay ou a la wi, sou ti plas m wè ki pi ba lakay ou a wi. Wi, se la m ye la a. Ou konnen m pa t ap fè anyen lòt bò a la a. Pou m vin pran malèt la? Bon, m t ale kote zanmi m nan la a, m fè de vwayaj lakay li la, m poko wè l. M rele l nan telefòn, m poko janm ka jwenn li non. Wi, m te di w jodi a la m t ap pran malèt la, men silteplè èske ou pa ka fè yon ti kenbe malèt la mwen demen si Dye ve m te kapab vin pran l? Paske m poko jwenn zanmi m nan, m poko gen kote pou m ale jiska mentnan la non. An, ou p ap la? W ap soti aswè a? Kilè w ap vin la? An men m pa gen lòt kote m met malèt la non. Ou kapab fè yon ti kenbe l pou mwen? An men oke, an men oke, m pral eseye rele misye la pou m ka konnen. M pral eseye tcheke l ankò pou mwen. M ap vini talè. Bon, sa pou m fè. O, w ap mete l deyò, w pa mete l deyò. M gen bagay enpòtan ladan l wi. Kounye w ap sòti a, fè yon ti tann mwen non. An men oke, talè m ap eseye rele l. Oke. Mesye, gade mizè m ap pase. Kounye a la misye rele m la, l di m malèt la la. Li pral sòti, l ap met malèt la sou galeri a. Ben m gen bagay enpòtan ladan l, tout dokiman m ladan l wi. Men a kote m ap dòmi aswè a la? Ki kote? Ki fin nan nwit? M pa gen pèseswa n kote pou m dòmi. Kiyès k ap rele m kounya la? Genlè telefòn sa k ap sone? Non e pa sa. E sa. Wendy baz pam, sak gen la menm? Alo Paul, sa kap fèt zanmi m kòman w ye? Ah monchè patnè w la, patnè w mouri frèt monchè, depi maten map rele w m pa janm ka jwenn ou. Oh sa w genyen vwa w tris konsa menm? Ki kote w ye la? Kè m kontan wi. M al lakay ou la m pa jwenn ou, m rele w nan telefòn depi maten. M pa ka fè anyen pou ou, m pa lakay la menm. M pa lakay mwen, m kite lakay mwen depi avanyè wi, jodi a fè 3 jou depi m kite kay la wi. Ou pa la kote w ye? Jis dimanch si Dye ve m ap antre. Petèt m te gon bagay m t al regle, m te oblije ale, m pa t gentan wè w pou m te di w sa. M gen pwoblèm menn, m gen pwoblèm nan lari m ye la depi maten menn, m te bezwen pou m te ka fè de twa jou lakay ou a. Wi oh, madanm nan mete m deyò monchè. M t ap rele w pou m te di w sa, madanm nan mete w de, li mete m deyò. Ou konnen pou. Kisa? Madan Paul mete w deyò? Hee! Monchè, m pa ka. Konnen pou apa a bagay yo ki te pase a monchè, m t al pale avè l li pa tande m. Kay Maryàn, oh non ou pa konnen tande frè m. Jena pouse do m li mete m deyò. Yeah man, m nan pwoblèm man. Kilè w ap vin la? Hee, bon kote w ap dòmi aswè a la baz? Men nan moman sa m pa ka fè anyen pou ou Paul, m pa ka fè anyen, anyen, anyen pou ou. Poutèt m pa la, m pa la, kle kay mwen nan men m, m pa ka fè anyen pou ou. E mèt kay la tou si l wap antre, m pa la. Si m te la, omwen m te konnen m te ka kite kle kay la, m pa la mèt kay la, ou te ka rete lakay la menn. Pa gen kote pou m dòmi non. 8 èdtan pou m ta resi rive anba, e s on bagay m vin regle, m poko fin regle bagay la, m pap ka tounen kounya. Se lè m vini, m ap rele w pou nou ka pale. Mèsi frè m. Anben oke. Dakò. Bon, sa se konfime m ap dòmi nan lari aswè. M pa t janm panse si yon jou bagay sa te ka rive m. Gade mizè m ap pase. Lè yon jèn gason pa pran tèt ou nan lavi sa. Hey! Bon. M te pale w, Paul. M te tèlman pale w, m tèlman ba w konsèy, e pa jodi a m ap ba w konsèy. M lakay mwen se vre, men m pa ka fè anyen pou ou. Ou oblije chèche yon kote pou w dòmi. Anyen m pa ka fè pou ou. Se sa yon dosye m prèske lave men m ladan l. M te pale w, gason. Madan Paul p ap tande m. Pa gen pèseswa moun ki pou ede m. Lavi. Bon, dèyè malèt la, m pa ka rete. Kote m pral la Bondye? M ta pran yon tou va nan yon lari, m lage m pa konn kote m prale la. Kawann di men malèt la kraze tèlman madanm nan frape malèt la fò. Gade mizè m mesye, gade mizè m. M pa gen kote m ale la non. Oubyen m ta al ka Maria. M al ka Maria pito. Paske Maria m fèk fè yon bagay pou li. M pa konnen èske l a resevwa m. Gen pwoblèm wi. Madanm nan pa vle tande m nan mesye. Malèt la kraze. Oh, poukisa w reponn mwen konsa? Woy! Hein? Woy. Kote w prale w bwodè konsa? An men m pa rete sal. Ah wi, mwen di sa fò. Hein, rezon ki fè w kanpe m la. Bon, mezanmi mare anri. M pa ka wè w ap pase chès mwen annik rete konsa m pase tou dwat konsa. Ou pral an vwayaj? Non cheri, m pa an vwayaj. Lakay la m prale. Ki lakay? Kay madanm mwen. Ki madanm? Oh, kòman ki madanm nan? Bon, ou konnen marye ansanm avè m, ou di m ki madanm. Bon, kwè zanmi w li ye. Non, pa bon m kenbe pawòl sa pou Madi ak madanm ou an. Poukisa? Ou gen pou aprann nouvèl sa. Sa k fè sa? Dat Malia revoke w. Cheri, ou konnen byen, byen okontrè, pa rapò avèk ensidan ki te rive avan yè a, m potko menm te jwenn li pou m te kapab eskize m. Eskize w pou kisa? Pa rapò de sa k te pase a, e pa t fòt mwen, ou konnen kòman bagay yo ye. Bon, m vrèman regrèt sa. Men jodi a la, m ap pral lakay la pase m santi m pa byen sou tèt pa m. Ou gen konsyans kounya? Wi, m gen konsyans. Kòman w wè l te pale avan yè? Malia kite w. Lè w pa konn sa ki rele Li pa kite m. Si l te kite m, li t ap di m sa. E lakay li m pral la. Ou pa wè l? Malia kite w. Bon l chanje kay. Li chanje kay? Wi, ou konnen l t ap chanje kay. Mwen te ba l kòb la l peye kay. Li te ba l kòb pou l peye kay, men l pa t di w kote l pral rete. Non, m konn kay la wi. M konnen. M prale la. Anben pou ton enfòmasyon mesye, kote Malia te di l ap ret la e pa la l rete. Vrèman? Sa vle di ke li kite w pou de bon. Vrèman? Ok, wi. Ebyen, m vrèman gen pwoblèm, m pa ka kache w pase m pa gen lòt kote m ale, lakay li m ta prale. Ou konprann? Dayè ou wè m gen malèt mwen la, e lakay li m ta prale. M pa konnen, sa vrèman boulvèse, ban m pwoblèm. Antoulèka, m deyò paske m gen yon pwoblèm avèk kote m te ye a. Dayè se lakay la m ta prale, m pa konnen paske m pa gen kòb nan men m. Ou gen pwoblèm a madanm ou an? M pa konnen si w te ka pale avèk li pou mwen, omwen l te kapab aksèpte m, ekoute m paske si se zanmi w li ye, m panse l ap kapab pale, l ap kapab aksèpte m. Wè bon m di w, ou wè gason ayisyen de nos jours, nou pa gen konsyans. Nou pa konn lè moun renmen nou. M pa di sa pou Malia. Ou wè Malia, on bon moun li ye. Sa vle di ke sa, sa m t ap di an m ap kenbe, men ou menm ou pa gen konsyans. Lè ou lè w anndan yon legliz, lè yo di w e pou nou, lè nou mete yon bag nan dwèt, lè w mete yon bag nan dwèt yon fi, fò w konn sa sa vle di, se yon alyans li ye. Sa vle di ou marye a moun nan pou lavi, ou pa dwe wè nan lòt moun ankò. Si w wè ou te wè nan lòt moun, ou pa t bezwen marye. Jis w ap pwofite de dam nan, dam nan byen renmen w e ou konn sa. Ou pa gen konsyans. Men ok, m pa konnen. Li merite pou w al legliz. Ok, mèsi. Mèsi pou konsèy la. So, m ta renmen, kòm se zanmi w li ye, ou pale avèk li, ou konvenk li, paske m renmen l anpil. E sitou ke m pa gen kenn kote m ale paske m nan lari. Madanm nan mete m deyò. Dayè se pou li menm madanm nan mete m deyò. Ou konprann? M panse ke li te kapab pran m. Wè. Aksèpte m. Li p ap pran w baz. Li p ap pran m? Ou konn poukisa? Lè w marye yon moun, si w kite avè l, ou si. poze rete poukò w, li menm l ap ret poukò l. Si w pa ka ret poukò w, retounen a madanm ou. Èske Maria pa rete nan apatman sa la ankò? Maria pa ret nan apatman sa. Si m ale m pap jwenn ou, si ke m pap jwenn li? Li pa la. Vrèman? Wi. Ebyen ok. Sa vle di degaje w. Ou pa t ap menm travay menm. Fò gen konsyans. Gason ayisyen pa gen konsyans. Dakò cheri, m pa konnen, n ap pran yon lòt fwa ankò. Ok? Mwen nan lari. Ok? M panse ke Bondye a touche kè m. M menm kwè ke se lamoral l ap vin fò tou. Paske fò w konnen enpòtans yon fi nan lavi. Lè fi a, sitou e fi a t ap travay pou l ba w tout sa w bezwen. Ou wè nan moman sa la, w ap peye tout, w ap peye tout sa w fè fi a. E m pa menm kwè Bondye ap delivre w kounya non, toutan w poko fin gen konsyans nèt, tande. M ale. Dakò. Oi, madanm. Hey. Kòman w ye la? M byen, e ou menm? Mwen la wi. Oh, apa m pa janm wè w. Mwen la, an sa vle di w ap vin tou pre an la? E si m pa t vin la kounya m pa t ap rankontre w non, pa vre? Oh, m pa t konnen si w t ap vin la. M pa t konnen si w t ap vini. E sa ki fè m vini. Bon, si w bliye kote sa wi. Non, ou konnen madanm, m pa ta bliye. Oh, ok. Sa w vin fè la ou menm? E pa spò w vin fè la? Non monchè, m ap mache. M kite bay espò sa lontan. Sa w di m la? Wi, ou konnen pa tèlman gen tan. Ok, sa regle menm? Kòman lòt moun yo ye? Tout moun anfòm wi, ou konnen. Anyen serye. Ebyen ok, ebyen ann al chita la pou n pale. Ann ale non. Ou konnen lè pou vini fò n pale. Ah wè. E wi madanm, di m non, ou poko di m kòman lòt moun yo ye. Tout moun anfòm wi, ou konnen. Y ap regle zafè pa yo sèl. Ok, kòman w pase jou yo menm? Sa regle? Anyen serye, n ap gade. Ou konn afè kowona sa. Pitit, e pa jwèt non. Vwa mwen ke pa bèl kanmenm. Ki vwa sa? M ap rele sou kò a, ou konnen. Depi sonje depi lè m te rankontre ansanm avè w ou te rele m sou plas lòt bò, nou pa janm wè w ankò. Mezanmi pitit o, pwoblèm. Ou konnen akoz de mond lan, maladi an ap fè ravaj, m pa sòti. On gwo mirak ou wè m la jodi a. E sa m ap di. Pitit. M pa prèske nan konbyen mwa la depi nou pa wè. Wi. Apre sa, ban m nouvèl bay mennaj la non. Kòman w ye ansanm avè l? Ah, ou konnen. E pale l t ap pale ansanm avè m, m pa t reponn li. Ou konnen, avan w renmen avèk yon moun, fò w teste l pou w wè ki jan de moun li ye, e kisa l konnen, kisa l ka fè. Avan w reponn moun nan, ou pa ka annik wè moun nan, ou pran tan sou li epi w kouri al reponn li, sa pa fè sans. M dakò avè w cheri, si zanmi m nan te panse konsa, l pa t ap tonbe nan sa l ye Wi, ban m nouvèl zanmi w lan vre, m bliye wi. Ah. Sa l regle menm? Kòman sa te pase? N ap pran brimad. Kòman sa? Avan yè, pandan m te ansanm avè l, nou t ap mache. Kounya la nou rankontre. M te esplike w zen an dènyèman lè li te rankontre a ti grimèl la. Ou sonje m te di w sa? Bon avan li rankontre a de madan pòt. Sa di m la? Wi, de matlòt. Li rankontre avè l. Yon gwo nwa avèk wouj la. Ok, sa nou fè menm nan ka sa? Oh, jouman mete pye epi l pale anpil, ou konnen. Manzè, e li k t ap okipe nèg lan. E li k t ap okipe l plis nèg la gen de fanm ankò l ap okipe ak lajan tifi a ankò. Ok, aprè tout istwa sa yo, ki konsèy ou ba li menm? konsèy m bay manzè, m pa wè mesye an merite fi an. Li pa merite l. E konsèy m pote pou manzè tou, on bèl timoun li ye, l ka jwenn nenpòt moun renmen ansanm avè l. M ba l konsèy pou l retire pye l anba l, pou l al chache on lòt moun, on bèl timoun li ye, l ka jwenn nenpòt moun. E sa m ap di. Li ka jwenn nenpòt moun. Si w pa t ba l konsèy sa, ou pa t ap ka zanmi m paske nan sitiyasyon sa ke l ye a, se konsèy sa pou w ta ba li. E sa k fè fò. Ay, m kontan vin. M kontan m te gen zanmi sa. M pa t vin pou zanmi l non. M pa t vin pou zanmi l depi dènyèman lè l te frape m premye fwa lè m t ap rankontre avè l la. M pa t vin pou zanmi l. Se paske jan m wè manzè ye a, fason l, li pa sanble, li pa sanble pou mesye an t ap fè l soufri konsa. Kounye a m oblije vin zanmi l, bon zanmi l. M santi m alèz ansanm avèk manzè lè m ansanm avè l. Ok, menm jan ansanm avè m. Hein? Menm jan, oh, oh, kounye a e 3 nou pral fè, m pral bat pou m antre anba l tou pou nou vin fè 3. Paske depi l soti anba mesye sa m tande t rele mesye Paul la, m konnen manzè, manzè ap vin limen ankò. L ap, sitou a voye m al lakay li a, m pa bo zen a voye m al lakay li a apre tout zen k te fin fèt yo. Pandan m prale mesye a vini, apre tout zen fi yo fin joure tifi an wi mesye a vini oh li vin mande padon. Bon, ki nèg sa menm? Ou wè si manzè te padone l, m tap tou retire manzè nan kad, nan kad, nan lis zanmi m yo, si l te padone l. Menm jan avè m ou ye. Mwen mwen menm fòm je kale mwen menm. Mwen menm daprè sa m wè a, m wè l sanble yon bon moun wi mwen menm. Yon bon moun li ye wi. M wè l sanble yon bon moun. Sitou kòman sa banm ti lajan m bon mwen. Ou konnen, depi lè m te wè l la, e se gras a li ki ka fè m retwouve w jodi an. E sa fè m gentan wè ki jan de moun li ye. Cheri m pap rete non, ou konnen ou pa ka fè anpil tan de anpil bagay pou fè. Ebyen n ap tou ale ansanm. N ap tou kite spò a epi tou n ap tou ale. Konn sa manman. M pa janm ka tann fi sa. M pa konn si se zòn nan l kite. Resi sone. Alo? Kòman w ye la madanm? Oh oh, m anfòm wi madanm pitit. Ou an m pa jwenn ou. To sa w konnen t pase. Hey bliye m te bliye di w sa depi aprè zen Paul la pitit. M te gon ti tèt nèg m te fèk genyen pitit an mwen li te rele m. M pa nan m pa lakay non. M te deplase m te bliye di w sa. Bon ou fè m sezi. Pou sa moun gen zanmi? Bon pase ann bay vag ak sa m gen zen pou ou. Pase menm madanm. Bon non ou pa konn sa t rive yè la. Banm baw zen. Banm zen, banm zen, banm zen pitit, banm zen. Pandan m ap soti konsa, lè m kwaze, m kwaze avèk mesye k t ap fè, ou t ap boule l la? Ou e Pòl, m pa t sonje non an. Wi, m kwaze avè l, kounye a la lè m gade, m wè l a yon malèt nan men l, o lakay ou l prale. Lakay mwen? Sa l t ap vin fè lakay mwen? An? Pòl tonbe sou tèt, kote m pral a Pòl pitit, kounye a m gon zo, on ti kiwdi la pitit an mwen, hee, si w wè pitit sa, sa pa ka parèt devan Pòl pitit. M pa menm konnen menm si w kite anlè a, m di konsa w pa ret anlè a ankò o e sèl ou l genyen. O m fè l lamoral tou. Ou pa bezwen di m anyen, w ap konn jòj. Wi, apre sa, li di konsa o depi m wè w pou m di w konsa o, ou o, wi, o, li nan lari pou w vin pran l e sèl ou madanm li. M mande l èske l te ba w bag? Kounye a l ap pale anpil. Li kriye. Li fè je l chèch. Gason bouzen sa yo. Ap konn jòj. Ebyen kilè n ap wè la menm? M ap vini wi, m pa lwen vini la non, m pa ba w jou, m pa ba w dat, men m panse nan wikenn nan, n ap wè. Tande madanm, depi m vini, m ap fè w konnen. Tande! Lè w vini n a fin pale, paske jan m wè l la e nan lari l ap dòmi depi yè, m pa. Madanm ni mete l deyò. Oh, li madanm ni poko mete l deyò. M konn kote. Li te di m li pral kot yon zanmi li, m pa konn si e vre. Anben ok kòkòt, w ap byen mennen lòt bò a la. Ah, ou gentan jwenn yon ti grenn. Anben ok madanm. N a pale. Anben ok. Salye bon ti grenn ou an mwen. Anben ok madanm, pa gen pwoblèm. M pa rete non. Talè m pral m pral m pral benyen la, m pral sòti a ti cutie a la pitit an mwen. Ti bagay, ti bagay ou ka manje a ti kwidan, konprann? Ti bagay, ti bagay, ti bagay, yon ti kreson, ou konprann sa m di w lan? Hehehey! Ebyen ok sista, m ale, n ap pale. Ebyen ok kòkòt. Ok. Se kote sa m ap fè la mesye? M pa gen pèseswa kote m ale men m ap dòmi aswè a nan lari a. Wendy te pale m e sa k ap rive m. M pa gen yon goud nan men m. Ka Maria m konnen m ta prale, Maria pa anfème kay la vre mesye. Kote m pral dòmi? Gade mizè m mesye, m deyò, m pa gen pèseswa moun ki pou resevwa m.